Ban m eseye fè yon ti diferans pou ou ant yon doktè avèk yon moun ki konn bay masaj. Sètadi yon moun ki konn manyen moun, ki ka etire antòs nan pye w. Te gen yon doktè ki te rete sou yon katye avèk yon mesye ki te konn bay masaj, ki konn manyen moun, lè moun genyen antòs nan pye, se li menm pou al jwenn. Men, doktè a te toujou panse se li menm ki sèl kòk chante, se li etidye medsin, fè setan nan medsin, li gen konesans entèlektyèl, li pa nenpòt ki. Daprè li menm, li mèt tèt li, chèf tèt li. Se konsa anpil moun panse lè yo gen kapasite oubyen yo nan yon pòs, yo met tèt yo anlè, yo pa panse avèk lòt moun. Epi, malerezman, mesye a ki konn manyen an, te twouve l pa t two byen lè l rive lopital la. Malgre doktè a konn wè l sou katye a, li pale avè l dwòl, li pa trete l byen tanke doktè, li minimize l. Epi, mesye a avèk sajès, li trankil, li pa di anyen. Li poze. Enben, ou konn sa k pase? Kèlke jou pli ta, doktè a fè yon fo pa. Malgre l pran medikaman, l al lopital, daprè sa yo di l, yo di l zo a deplase, fòk li jwenn yon moun ki pou manyen l. Ebyen, se mesye a ki te pi gwo moun ki te konn manyen, ki te konn rale pye nan zòn nan, se kay mesye a l ale. Lè l rive, l sezi. Mesye a fè ranje yon kapèt, mete dra sou li, fè tout bagay, li fè moun yo aranje l. Epi l pran swen mesye a, l byen rale pye a, li drese pye a, zo a pran plas li. Misye, tout tan nèg la ap manyen pye misye, misye tris, li kriye, li mande mesye a padon. Mesye a di pa bay tèt ou pwoblèm. M ka konprann ou te mal reyaji avèk men, avèk mwen. Men, nou tout, nou doktè nan pos, nan pozisyon pa nou, nan pòs pa nou. Sa atire atansyon m pou m di w, kèlkeswa pòs ke w ye, kèlkeswa pozisyon ke w ye, pa panse se ou menm ki pi anlè. Yon bòs mekanisyen se yon valè, ou bezwen respekte l. Mesye k ap vann ou chabon an se yon valè, ou bezwen respekte l. Moun k ap koud soulye a, li se yon valè, ou bezwen respekte l. Kèlkeswa pozisyon yon moun nan lavi, pa minimize l, paske chak moun gen yon jou pou yo onore. Chak moun gen yon jou se yo k sou twòn nan. Doktè a panse, piske l se doktè, se li k ap toujou sou twòn. Men yon jou pou jibye, yon jou pou chasè. Jou a se te jou nèg ki te konn manyen, nèg ki te konn rale antòs la. Ebyen, sa mande pou nou reflechi, paske jou k pa jou pa w la, y ap kwaze avè w kanmenm. Antann nou, pa fè moun abi, pa moute tèt ou sou moun. Li pi bon pou w viv ak sajès. Se te yon ti refleksyon. Mèsi.